Dominikèn nan li menm li arive anvayi Kodevi nan moman sa. Bon, se yon bagay ke popilasyon an pa t janm kapab, bon, zam ap baskile, nou poko konnen si p ap gen deriv, zam ap baskile, lame dominikèn nan anvayi nan Kodevi, apwopo de tout deriv ki rive fèt yo, se yon bagay ke nou menm nou kapab ap konstate, nou kapab ap konstate si tout moun k ap viv la, n ap gade la, sa se zam k ap deklannche la, se dominiken, lame dominikèn nan ki anvayi la nan Kodevi, Kodevi ki twouve l sou teritwa ayisyen yo. E la nan moman sa a, fòs de lòd dominiken yo arive e anvayi teritwa ayisyen an. E nan moman sa a, n ap gade, apre zam k ap tire la, bal k ap tire, se lame dominikèn nan. E lame dominikèn nan ap tire, e se si nou pral gade, e nou pral viv sa, n ap fè tout moun viv sa, tout anpil bal k ap pete. E anpil tire k ap fèt. La nou kapab ap gade la, tout bal nou tande. Tout bri, tout bri nou tande la, e nou menm nou kouche, nou kouche ra sòl, e nou kouche ra sòl, se lame dominikèn nan, e lame dominikèn nan ki anvayi, e lame dominikèn nan anvayi peyi a, anpil bal ap pete, e nou si lè lye, n ap kapab fè n ap viv sa, e n ap kapab fè nou viv sa, e lame dominikèn nan la, e se anpil bal. Se anpil bal k ap pete la. Se anpil bal k ap pete. Si n ap gade tout kouri k ap fèt. E n ap gade anpil bal ap pete. E nou kapab ap viv sa. Zam ap baskile. Gaz ap tire. Bal ap pete. E nou kapab ap konstate. Se 3 è di tan, ki sa bagay la ye? Gen yon fenomèn ou konnen, sitou fenomèn peyi lòk la ki gen depi bon kèk tan, andedan peyi a vin rann ke konpayi ki rele DINEPA a an difikilte pou l fonksyone, pou gaz pou kapab alimante moun yo, de dlo nan wobinè yo pou yo kapab fonksyone. Men kòm Codevi, depi lè l te enplante Wanament dirèkteman, Codevi se konpayi endistriyèl ki twouve l se yon zòn franch ki twouve l ann Ayiti. Men kote zòn franch sa twouve l la TT, li twouve l pa lòt bò rivyè Masak, m te kapab di w, gen anpil moun ki mete nan lespri yo se rivyè a ki separe Ayiti avèk Repiblik Dominikèn, men non, paske gen yon pati tè ki pa lòt bò rivyè a ki tou pre Repiblik Dominikèn ki se pou Ayiti pati tè sa ye, ki nan zòn ki rele Pitobè. Sa k pase TT, reskonsab Codevi a ki se Fernando Capellán, ki se nimewo 1 anndan Codevi ki t ap reflechi pa rapò a sitiyasyon peyi a nan moman te mande kèk reskonsab ayisyen ki twouve yo anndan Codevi kisa yo ka fè pou Wanament nan sitiyasyon difisil ke Wanament twouve l jounen jodi a. Nan chita pale, yo te premye pale sou kesyon konpayi telefonik yo ki gen pou kanpe pou kesyon gaz ki pa ka rive jwenn sit yo genyen o nivo depatman Nòdès la. Lè yo vin gade, yo wè sa p ap posib. Epi Ayisyen k ap travay anndan konpayi a di, bon, kòm DINEPA ki an difikilte pou fonksyone tou, paske yon moun pa ka fonksyone san dlo, yo di kisa yo ka fè pou te kapab pèmèt ke yo fè DINEPA jwenn yon ti gaz. Men Codevi te vle pran responsablite sa li menm avèk kèk Ayisyen k ap travay anndan pak la. Men, nan chita pale yo di kanmenm, gen yon reskonsab vil la ki se majistra vil la ki rele Luma Demetrius ki nan tèt mèri a, men Luma Demetrius la tou, TT, se anplwaye Codevi nan sans se li menm ki deklaran pou Codevi nan dwàn nan kesyon machandiz k ap rantre, se Luma Demetrius ki rezoud bagay dedwànman pou Codevi, sa vle di Luma se yon anplwaye Codevi ke li ye dirèkteman. Oh, talè, talè. Non, pa ale vit, pa ale, pa ale vit, paske m tande senatè Larèche di sa, genyen enfòmatè m t ap chèche dosye sou bagay sa ki di sa tou, plizyè zanmi rapòte l. Donk, se bagay konfime, majistra se anplwaye Codevi li ye tou. Paske yo di misye toujou al touche. Yeah, misye toujou al touche chak vandredi pa rapò a ke se li menm ki deklaran pou Codevi. Nou konprann. Sa vle di deklaran ke li ye pou Codevi. Sa k rive a, men Codevi se yon espas ki prèske gen prè de 16 a 17 mil moun k ap travay anndan l, TT. Rete. 16 a 17 mil moun k ap travay andedan l. Nan moman yo, men, yo ba moun yo yon inè de tan pou yo sòti, pou y al chèche yon ti bagay pou manje. Gen moun ki gen dwa gentan konn kouri rive lakay yo tou, pou al fè yon ti benyen, pou chanje yo. E gen moun tou, se lakay yo fè ti manje a, yo gentan kouri al pran l. Men, yo pa pèmèt moun sa yo sòti. nan menm lè. Gen moun ki sòti a 11 è, gen moun ki sòti a midi, gen moun ki sòti a 1 è pou pèmèt ke pa rapò a kantite moun ki genyen yo, ki nan 17 a 18 mil moun, si yo ta lage tout on kou, pral gen yon anbouteyaj. Men TT, sa ki rive prezante a menm pou m ale dwat o bi, Kolevi, ti pon ki relye Kolevi ansanm avèk Ayiti, bon, kòm Dominiken, Kolevi gon nòt yo fè sòti, m prèske wè yo retire pati tè ke yo sou li a pou Ayiti, paske yo di e yo vrèman endinye pa rapò a sa k ap pase vwazen yo a, sa vle di ti moso tè kote yo loje a, yo gentan vle pran l pou yo. Kounye a la, nan moman, gen yon gwoup de moun k ap sòti nan vè 11 è yo ki pa t anpil moun. Te gon rankont avèk majistra ki t ap fèt anndan Kodevi, li te kòmanse a 9 è 30, e se nan moman rankont lan vin tèmine, majistra vin pral tante sòti ann Ayiti, men pandan l ap tante sòti a, te gon gwoup de moun, moun 11 è yo te gentan pran brek pou y al chèche ti bagay pou yo manje a. Eskize m wi TT. Se nan sòti, se nan sòti, majistra ap sòti l rive sou ti pon an. E ti pon an TT se yon pon de machin pa ka fè kwazman sou li. Sa vle di de machin pa ka fè kwazman sou li, se yon sèl machin e sèl machin k ap pase sou li a, sèl yon motosiklèt ki ka pase akote machin nan sèlman ti pon an piti. Nan moman ke majistra ap sòti li menm, epi gon gwoup de moun k ap rantre, k ap sot manje. Gen moun k ap sòti, gen moun k ap rantre pa rapò a ke yo pa ba yo poz la nan menm lè, gen moun ki pran poz la 11 è, gen moun ki pran poz a midi, gen moun ki pran poz a 1 è. Gen k ap rantre, gen k ap sòti. Lè yo rankontre ak majistra sou pon an, e majistra se yonn nan majistra anpil moun Wanament gen pwoblèm avè l. Se yon nèg ki awogan, se yon nèg ki, m te kapab di w nan yon sans, nenpòt ti sa w di, li reyaji. Sa vin rann ke moun yo kwaze avè l nan mitan pon an. Lè w di reyaji, reyaji an chèf. Paske yo di misye gen gwoup nèg li dèyè li. E bay misye toujou byen kòrèk. Yeah, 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 li di se chèf ke l ye. Epi lè yo kwaze avè l sou pon an, popilasyon an di, a men vòlè, a men vòlè, yo sot touche, yo sot sesi, y ap pwovoke l. Epi misye al pran nan pwovokasyon an vre TT, l desann vit machin li, li desann pou l ap pale ansanm avèk moun yo sou pon an. Ou tande. Men te gon gwoup de moun ki t ap vini pa dèyè, ki te evalye prèske a 13 mil moun, paske kantite timoun yo bay brek avan yo pa twò anpil. Se lòt moun k ap pral sòti nan espas midi pou inè yo, lè sa a, sa kòmanse pase nan espas 11 è 45 pou midi yo. Moun k ap pral sòti a midi yo vin jwenn majistra sou pon an. Sa vle di li desann machin li pou l fè fas a fas ak moun yo. Kounye a la, moun k ap rantre yo vin kanpe devan machin nan, moun k ap sòti yo tou vin mete machin misye nan mitan, e misye te akonpanye tou administratè DINEPA a, paske se yon rankont yo te sot fè avèk Codevi pou fè yo ka don ti gaz pou bay dlo nan vil la. Kounye a la, administratè DINEPA a ki wè sa, li menm li te gentan prente pon an tou, li gentan kouri fè bak, li rantre ak machin li a anndan Codevi, majistra li rete sou pon an ap fè dyè, l ap fè estera. Tankou, kòman yo rele machann moun Kwabosal yo toujou di toujou renmen fè estera. Machann pwason yo. Ap fè zen, ap fè zen. E chèf li ye. Ap fè zen avèk moun yo. Lè sekirite Codevi yo wè sa, yo di majistra, ann ale, ann ale, pa rete kanpe. Kounye a l monte vit machin li pou l ale. Mesye IDMO yo menm, paske w konnen gen yon baz IDMO ki etabli l menm anndan Codevi, gentan vin entèvni, epi lè yo vin entèvni, pon an deja twò piti, gen moun ki asmatik k ap kraze anndan Codevi, gen moun ki twouve yo an difikilte, vin gen prèske nenpòt 13 mil moun ki twouve l sou yon pon TT, moun kòmanse ap toufe, ti pon an piti, moun ap vòltije lage tèt yo anba masak, pye kase, gen pwoblèm. Ah bon? Kounye a la, kounye a la kòmanse gen pwoblèm, kounye a la mesye dam IDMO yo ki wè sa, kounye a yo vini pou y ap fè pasaj pou ka pèmèt ke machin majistra a gentan sòti, epi dyòl vin pete, kounye a moun ki anndan fabrik yo poko sòti yo TT, enfòmasyon k al jwenn yo pa rapò a moun ki t ap antre yo di yo men gen anpil ayisyen ki viktim sou pon an pa rapò a majistra ki pwovoke sitiyasyon sa epi moun sa yo tonbe vandalize tout sa k genyen anndan Codevi. Rete. Sa vle di yo vin santi pa egzanp yo menm ki andedan poko sòti. epi yo di yo me frè parèy yo, sè parèy yo viktim sou pon an, pa rapò a majistra ki bloke pon an avèk machin li. Epi moun sa yo lapide, kraze vit, kraze tout bagay, piye makèt ki genyen andedan an, fè yon pakèt estera kounye a. Nou konnen se son, m te kapab di w, son fil fè ki separe Ayiti avèk Repiblik Dominikèn pa rapò a Kodevi. Sòlda dominiken yo menm ki lan lòt bò pa lòt bò a, yo menm, yo deside kanpe nan sans pou si ke gon pakèt lòt fabrik ki pa lòt bò a, pou si ke popilasyon an li menm, moun k ap travay andedan yo ta deside pou yo vin rantre, pa egzanp, ta tou pwofite fè yon mouvman pou rantre lakay yo, yo mete yo an bandisyon. Yo mete yo an bandisyon, men yo te gentan travèse, paske gen nan sòlda yo, se sou tèritwa Kadran menm ke yo ye, paske Kodevi gon pakèt sòlda dominiken ke l enstale menm. Menm jan lan bò ki pi pre Ayiti, pa lòt bò Masak la, gon baz Udmo, ebyen pa lòt bò ki pa lòt bò Masak ki tou pre Sendomeng lan, gon baz sòlda dominiken ki prezan la 24 sou 24, e se menm jan tou, e gen Ayisyen lan lòt bò sa tou ki gen dwàn pa yo tou, e gen imigrasyon tou ki afekte pa lòt bò lan lòt zòn sa ke m ap pale w de li a. Pou majistra a sòti, e ke se mesye dam udmo ki fasilite pou l sòti, m pa konnen si w vin nan Nòdès deja, majistra a sòti tonbe nan yon zòn ki rele Pitobè, l al tonbe nan yon komin ki rele Ferye, l al rantre Fò Libète, pou l ka al repoze l, paske li pa ka rantre anndan komin Wanament nan moman tansyon, paske moun yo, enfòmasyon an gentan anvayi komin nan, gen moun yo ki gentan rive lakay li, se lapolis ki gentan al rive devan kay majistra pou ke pa gen twòp dega ki fèt nan moman sa t ap pase a. Waw! Donk, sa vle di, aprè deblozay sa, gen moun ki blese, ta gen moun ki mouri tou, se sa w vle di? Bon, jiska prezan, avan ke m sot pale ansanm avè w la, m sot pale ansanm avèk yon responsab anndan Kodevi. E jiska prezan, gen moun k ap di, gen lè gen kase fèy kouvri sak an ki fèt. Lè m di gen kase fèy ki anpil jiska prezan, pa gen konfimasyon ta gen moun ki mouri. Pa gen konfimasyon, avan ke yo rele m la, sa ka gen yon 10 minit m sot pale avèk yon responsab anndan Kodevi, jiska prezan, yo di senpleman gen moun pye kase, efektivman vre, men yo menm yo poko ka gon bilan pou yo di èske gen moun ki mouri ou pa, pa gen moun ki mouri. Men èske w tande sa? Èske w tande sa ou menm? Wi, m tande sa, m tande sa gen foto. Non, non, men sa m ta pral di w, m ta pral di w ke paske enfòmasyon m te jwenn avan ke m sot pataje la, yè lòske gen moun ki blese, gen yon sant kote yo bay swen, epi pèsonèl yo di ke sant sa li strikteman rezève pou lè dominiken. Èske w tande son sa tou nan Wanament? Bon, dirèkteman, ki sa ki gen? Se yonn nan bagay ki la depi bon kèk tan, TT. Paske m di w, e se yonn nan bagay m toujou kritike Leta ayisyen pa rapò a prezans Kodevi ki genyen sou moso tè sa. Paske Leta pa pran responsablite l ditou avèk Kodevi ki twouve l anndan komin nan, TT. Ayisyen se yonn nan, bon, kòm gen de pèp ki pataje espas la, se Dominiken ansanm avèk Ayisyen, Dominiken jwenn plis privilèj ki Ayisyen, pa egzanp. Poukisa Ayisyen yo plis estomake menm? Se pa rapò a gen yon anbilans ki genyen anndan pak la. Men, responsab pak la deside fè yon anbilans pou Ayisyen menm, avèk yon ti moto 3 wou TT. Ou konn wè moto 3 wou yo ki gen, yo pa ti bagay ou wè soti an Chin yo kouvri yo non. Yon lòt moto 3 wou yo mete fè ladan l, yo fè yon anbilans menm pou Ayisyen. Nan moman sa t ap pase a, gen moun k ap endispoze, gen moun ki tonbe. Se ti moto 3 wou sa ke yo itilize pou al pran Ayisyen yo pou kapab al ba yo yon ti swen. Lè popilasyon an gade sa, yo vin plis enève pa rapò a ke gon anbilans ki kanpe la. Yo pa itilize anbilans lan, yo ap itilize ti moto 3 wou a, moun yo vin plis enève. Efektivman vre, m tande l. E se pa senpleman sa, andedan kote Ayisyen yo pran sèvis yo, pran swen sante yo lè yo gon tèt fè mal, yon pwoblèm. Se pa la Dominiken yo pran l tou. Sa vle di yo fè yon bagay dirèkteman pou Ayisyen. Leta ayisyen pa konn bagay sa yo? Leta ayisyen konnen. Leta ayisyen sitèlman konnen l, TT, l konnen l trè byen. Efektivman vre, TT, Leta ayisyen tèlman konnen l, li konnen l trè byen. E gen anpil nèg ki pase nan pouvwa a deja, TT. Se, y ap fè anpil kòb ak Kodevi. Mwen m pa ka kache l, TT, ou konnen nou menm, Wana Vision, e se yon radyo ki toujou bay tout moun k ap pale pawòl pèp la, nou toujou ba yo pale. Ka teni kont, Jocelerme Privert, nou di kwè se li k fè fiskalite pou Codevi. Ah bon? E enfòmasyon ke m ap ba w la a, TT, ou ka sezi wè Jocelerme Privert se yonn nan kandida laprezidans pou Codevi wi. Jocelerme Privert wi. Yeah. E m ap di w sa gen anpil moun Codevi ap kreye kondisyon la. Codevi gen posibilite l ap goumen pou l mete senatè nan Nòdès, pou l met majistra anndan Wanament, pou l met depite pou pèmèt ke gen kontwòl pouvwa menm jan l gen kontwòl ekonomik lan prèske anndan depatman an. Tèt chaje. Sa vle di Codevi gen anpil bagay, se yonn nan rezon gon dyèl ki deklannche la m ka tou pwofite rantre ladan l, gon dyèl kote Codevi ap goumen kounye a la pou l pran plis tè toujou anndan komin Wanament pou pèmèt etabli. E tè sa yo, kiyès ki te bay Codevi yo, se 1 an, 1 an Privè te fè sou pouvwa a. Oh. Ki bay Codevi papye kòm fèmye. Codevi ap peye leta kòm fèmye. Ou ka sezi wè lontan w tande Codevi ap fè degèpisman, kraze yon pakèt kay moun anndan Wanament, TT. Tèt chaje. Antouka, bagay yo konplike, men m aprann tou menm Codevi sa, kòmsi alò, moun k ap dirije yo, gwo chèf yo, yo ta enplike tou nan kase mouvman.